Hey guys, kòman nou ye? Se La Reine Gigi ki vini avèk yon lòt video pou nou. Wow, m pa konn kote m kòmanse, men m konnen sa fè anpil tan ke m pa poste anyen. So, jodi an, m di konsa m ap fè yon video pou nou paske bagay yo te anpil, anpil, anpil. So, m pap fè video sa twò long. So, yeah. Kote m kòmanse? So, m konnen anpil nan nou ap text mwen, ap mande kote m ye, m pa poste, sa k pase, si m bay YouTube vag, tout bagay sa yo, men no, m pap janm bay YouTube vag. Tout moun nan lavi an bezwen yon break. Ou konprann sa m di w lan? Especially si w gen anpil bagay w ap fè, kòmsi ou se yon manman, ou se yon madanm, w al travay, ou konprann? So, m te oblije pran yon break paske bagay yo te vin twòp pou mwen. Epi tou m pral eksplike nou kijan li te vin twòp pou mwen. So, si nou gen dlo, al bwè yon ti dlo. Oubyen si n ap bwè te, al bwè yon ti te. M pap tèlman edit video an paske m vle pou nou konnen, tankou pou nou wè real vibes mwen. E pa real vibes, pou nou wè real tankou emosyon m nan video an. Konprann? Ok. Non, m pa, tankou m pa fini avèk YouTube. YouTube se yon bagay m vrèman renmen paske m renmen fè foto, m renmen tankou fè video, m renmen fè vlog, m renmen pale, m se yon moun ki enterese anpil. Kisa ankò? M renmen bagay sa yo. M renmen react, m renmen interact avè nou, kòmsi nou se yon pati nan fanmi m tou. So, sa k te vin pase ki te fè m pa tèlman poste konsa, se paske mari m te vin fè yon aksidan. Pa gen anyen ki mal, li ok, m di Bondye mèsi. Machin nou genyen an, li fè yon ti kraze pa dèyè, men apre sa, pa gen mal pase sa. Men, fò nou konprann, si nou tande ke madanm nou, oubyen mari nou, oubyen yon moun ki pwòch nou fè yon aksidan, n ap sezi. Li te vin ap soufri avèk doulè, tankou do fè mal, senti fè mal. L ap ale nan therapy chak jou, pou jis kounye a l ale therapy. Aksidan an te fèt an February, February, yeah, nan mwa February li te fèt, nan beginning February, 4 February, 4 February. So, jou sa, m sot travay, epi tou, m t ap ede timoun yo fè devwa yo. Kounye a yo te vin vire shift li pou l travay lannuit. Lè m ale travay le maten konsa, li rete avèk bebe. Epi tou timoun yo al lekòl. Kounye a la, lè m vini, li te fè yon ti manje, n ap manje, apre sa li di, ok, bon m al prepare m m ale travay. Li te gentan yon ti an reta tou. So, li al prepare li, li mete rad sou li, kounye a la, m t ap ede timoun yo avèk devwa yo. Kounye a lide m frape sou li, voup, konsa. Kounye a la, apre sa lide m frape sou li, non, li fin ale. Apre sa lide m frape sou li, kounye a la, apre yon ti tan, li rele m. Li di m, baby, m fè aksidan. M di, ou fè aksidan? How? Li di m, yeah, m fè aksidan, yon machin ki antre dèyè m. M di, what? M sezi, m kòmanse ap tranble. Konnya li tou di m li gen doulè, li gen do fè mal, li gen senti fè mal, li gen kou fè mal. On sèl machin nou genyen. So, lè m tande sa, m kòmanse panike, m kwè e konsa w di l. M kòmanse panike, m nervous, konnya m kòmanse ap kriye, konnya la m pa konn sa pou m fè. Si m t ap panse, like, ou konnen lè yon bagay rive konsa, li pa fasil pou panse, pou di exactly kisa w pral fè. Konnya la, m vin ap tranble, m di kisa w vle m fè, like, kisa w genyen, bagay sa yo. Epi tou m konnen se pa konsa m konn aji, men paske m sezi, m vin pa konn kisa pou m fè. Konnya la, m mande li èske li ka soti nan machin nan pou l moutre m kijan machin nan frape li, bagay sa yo, li pa kapab. Konnya lè l di m sa, m kouri rele anbilans. M di ok, konsa mari m fè yon aksidan, men ki kote li ye pou yo ale pran li. Konnya la, yo ale pran li. Mwen menm m pran Uber kote, m te pran Uber kote aksidan an te fèt lan. Lè m rive, machin nan pa la ankò. Konnya la, m oblije al lopital lan. Epi tou, lè m ale lopital lan, li te yon difisil pou m al, tankou pou m konnen kote li te ye egzakteman. So, yo ede m avèk 3 timoun yo, ap chèche li, bagay sa yo. Nan sistèm, yo poko ka jwenn li, paske se anbilans ki te vin chèche l, mennen l lopital lan. Anpil bagay. So, yeah. M vin fè story a kout paske m pa vle video a twò long. So, konnya la, li toujou ale therapy. Lè l te fin fè aksidan, li pa t ka travay konsa, li te manke kèlke jou avèk doulè. Konnya la mwen menm, m vin oblije tankou ap pran swen li, fè masaj pou li, fè manje pou li, konnen tout bagay sa yo. Men apre sa, li vin ok, I mean, li still plen pou doulè konsa konsa, men pa grav jan l te ye an, paske li te gen anpil doulè, anpil anpil doulè. Menm avèk yon heat pad, li te oblije gen sou li tout tan, paske li te gen doulè. Sèl bagay heat pad lan ki te ka ede li. Yeah, so, li te anpil. M di Bondye mèsi, li pa t pi mal. Machin nan, dèyè machin nan kraze. Like, m pa tèlman konn kijan yo rele pati sa yo. Like the bumper. Bumper a te fè yon ti kraze. Li kraze menm. Limyè soti, bagay sa yo. Men, nou repare li. Nou di Bondye mèsi pou sa. Yeah. Apre sa, e sa k te pase. Gen de bagay ki pase nan vi w, li vin yon chòk pou ou, so ou vin oblije focus sou sa ki plis enpòtan. M pa vle di ke YouTube pa enpòtan pou mwen. Yes, li enpòtan pou mwen. Nou enpòtan pou mwen, but at the same time, fò nou konprann, like, lè se yon moun pwòch ou ki gen pwoblèm, tankou ki malad, ki fè yon aksidan, bagay sa yo, ou oblije mete tout atansyon, tout fokis li sou, tout fokis ou sou moun nan. So, e sa k fè, nou pa t wè m konsa, men m la, m still pral poste video pou nou. Aktyèlman la, nou nan bagay corona sa, so tout bagay fèmen, menm travay mwen, travay mwen slow, li fèmen, so m ret lakay mwen. So, m ap pran opportunity sa pou m poste jan m te konn poste an. Ok? So, pa bliye, pa panse ke m bliye nou, ke m pa enterese ankò. ke m gen yon lòt bagay m ap jere, no. Mari m fè yon aksidan, sa te vin pran yon gwo tòl sou mwen. Imajine w, m gen 3 timoun pou m okipe, travay, plis mari m vin fè aksidan, fò nou rele doktè, fò nou ale nan therapy, fò m bay masaj, fò m fè manje pou li, tout bagay sa yo. Ou konprann? So, yeah. So, that's why nou pa t wè La Reine Gigi, but La Reine Gigi retounen, La Reine Gigi back. M pral fè video pou nou, kòm m lakay lan kounya la, m ap try pou m poste video pou nou tanzantan, pou nou pa bliye m, ok? Paske m sonje nou anpil. M te vle fè video sa pi bonè, men m poko te pare paske m santi sa te fè m tris anpil. M te ka vin kòmsi, kijan m ta eksplike sa? M te ka, tankou, m te ka fè video epi tou li pa soti jan m te vle l soti an. So, mwen, jodi a se yon bon opportunity pou m fè li. So, sa k fè m di konsa, ban m fè video an. Ok, guys. Mèsi paske nou te chwazi gade video an. Mèsi paske nou konprann mwen. Mèsi paske nou toujou ap tcheke sou mwen, ap ekri m sou Instagram, Facebook, sou email mwen. Yo, m di nou mèsi anpil. E sa k fè m di konsa, m dwe nou yon eksplikasyon, yon eskiz pou m di nou poukisa m pa t poste konsa. Mèsi anpil paske nou renmen mwen. Thank you so much. Tout moun anfòm, pa gen pi mal. Mari m still al nan therapy, men pa gen pi mal. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Pa bliye ke Gigi ap poste pou nou, ok? Kounya la m lakay mwen. M konnen m di sa de, twa fwa deja, but m lakay mwen kounya, so konnen m ap poste pou nou tanzantan. Alright? Kisa m vle di ankò? Ou konnen nou nan sezon coronavirus sa, so pa bliye lave men nou, pa bliye clean pòt nou, tankou pòt, manch pòt la, pa bliye pou nou lave yo, pa bliye pou nou siye kabinèt sa yo, tout bagay sa yo, paske nou toujou ap manyen yo. Pa bliye lave men pitit nou, mari nou, lave men w, siye pòt frijidè, fè tout bagay sa yo. Ok guys? I love you guys so much. Pa bliye swiv mwen sou Instagram @laRaineGigi. Pa bliye abone sou channel sa si w poko abone pou jwenn pi bèl video. Ok guys? I love you guys so, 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 so much. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Fò m di l nan anglè, fò m di l nan kreyòl. Alright? N a wè ankò. Bye guys. Bye.